Naïka, lè w sou mwen, m santi m sou vibratè. Pita fò m al gade ankò, wi, nèg sa a, li soti pou l bay moun pwoblèm. Ah, Jezi, nèg sa vin pou mwen vre. Nèg sa vin pou mwen vre. Oh! Papa, misye t ap jwe dife a pou mwen. Sa gen, sa gen? Ban m di w ti bagay. Sa gen? Ou wè, bègòm jodi a m pral moutre w kiyès m ye. Ou pral moutre m kiyès ou ye? Kare mouton. Sou fanm mwen an? Kare mouton. Vin non. Wè, m ap ba w sèpan. Vin non. Vin non. Vin non. Kanpe, kanpe. Vin non. Ah? Kakarat. Ah, kakarat. Kakarat pi rèd. M pral moutre w bagay. Ah, kanpe, kanpe, kanpe. Fò m kase dyòl ou jodi a. Kanpe. Anmwey! Woy! Anmwey! Anmwey! Woy! Merde! Sa gen, sa gen, sa gen. Mèsi. Li t ap vyole w pou m pa ba l ankò. Li t ap vyole w pou m pa ba l ankò. Pou m pa ba l ankò. Frekan. Bon, ale, bon, bon, m ap kase dyòl ou tande. Sa pa pase konsa. Cheri! Wi, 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 cheri. Ou ka panse chak jou e dimanch? Ou ka panse chak jou e dimanch? Li te vin vyole w ankò, cheri? Non, cheri, li te vin pipi dèyè kay la. An, li te vin pipi dèyè kay la, li te vin moutre w materyèl la ankò? Li panse w t ap jwenn li? Vini. Li ka panse chak jou e dimanch. Talè a li vini. Talè a li wè m te grangou, sa k fè m pa t bat li. Kounye a m gentan pran de bolo. T ap fin avè w, vini cheri. Se pa ti kout wòch non, papa. E pa, m pa t ap janm ba w ti kout wòch cheri. M p ap ba w manti cheri, m t ap kase senti sèk. Vini, vini, vini. Fè yon ti chita la. Wi, cheri. Poukisa? Ann al devan, cheri. Wouyy. Bebe, pa manyen l konsa, cheri. Pa manyen l konsa. L ap fè m mal. Pa manyen l konsa, cheri. L ap fè m mal. Wè li, wè li, wè li. Se w sèl la k fè m t ap tchwe madanm mwen. Se w sèl la k fè m t ap tchwe madanm mwen. Ann ale pou ka pase. Ann ale, ann ale. Yon ti pomad sou li, cheri. Ann ale, cheri. Li genlè panse chak jou e dimanch. Bon, m pral pa banm ti m pral pale kazèk la pou li. M pral pale kazèk la pou li. Cheri, pa fè sa. Epi wè li, apati de jodi a, m ap fè kazèk la met tout gason nan zòn nan nan de ponyèt. Pou mwen avè w ret nan zòn nan tankou Adan ak Èv. Cheri, bay vag, bay vag. Non, m p ap bay vag, m pral jwenn kazèk la, vini. Cheri, ou fè twòp pale anpil nan zòn nan, pa al kot kazèk la ankò. Wi, cheri. Cheri. Chita, fon ti chita, fon ti chita. Ay fè dlo sèl pou ou. Ou mèt fè l, wi. Ou mèt fè l, ou mèt fè l. Ouh. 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 Wi. Gad jan m pa gen chans. Bègòm manke bare m ankò, wi. Wouch, li t ap tchwe m a wòch la tou. Bagay la pa ka fasil konsa non. Non ti mal monchè. Oh. M konn nèg bò isit byen. M konn nèg bò isit men anyen pa janm fini pou yo. Depi nèg la kòmanse nan 1 la, ou mèt konnen ap gen 2 jiska 10 ale. M pa ka pran sa pou m gade l a je. Konsa la pou ti mal manke pete fyèl mwen atè a la. Bon sa m te fè ti mal mezanmi, sa m fè l ki mal? Hein, pa di m misye damou Naïka nan yon nivo pou l pran nouvèl sa k te pase a, l al vini an griyen dan tankou se yon bagay ki pa anyen pou li, l ap teste m. Epi pou fanm bègòm nan pou misye chwazi fè m bagay sa. Non monchè Timal. Timal merite pou m ba l yon leson. Si m pa soti nan gran lakou, si m pa gen bon grann, bon gran papa, kounye a la se atè a yo t ap vin pran m devan lakay mwen la? Non monchè. Non Timal, non, non. Non, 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 non. Bagay la pa ka pase konsa. Pa ka pase konsa. Gade yon kaka mesye. Oh! Oh! Mèt Nazwèl! Ou vin anmède m jis lakay mwen an? Men, e pa sou goumen m vin avè w la. Kòman ou pa vin sou goumen an? Mèt Nazwèl, kalme mouche, kalmez-vous. Kalme nan kisa? Ou wè m pa vin sou goumen. Sou tè m ou ye la wi. Ou wè m pa vin sou goumen. Kijan m fè konnen w pa vin sou goumen an? Sa w genyen? Monchè, bliye tout pwoblèm nou te gen ansanm yo. Kòman pou m bliye tout pwoblèm? M pa konprann, m pa konprann sa w ap di a. Tande m. Ou genlè bliye la, avan yè la. M konn tout bagay. Si m te vin sou goumen, m pa ta vin lakay ou. Ou konnen m konn dwa m, m konn devwa m, m pa ka vin anmède w lakay ou. Monchè, ann avanse pou n pale. Sa w ap di m la a? Vini mèt Nazwèl, monchè. Mèt Nazwèl, apwoche. M pa konprann ou menm non menm. Avanse. Monchè, mèt Nazwèl, desann kòlè w, desann tansyon w. Ou se yon avoka, ou byen edike. Ou pa ka ap ret la pa lavyolans, pa lavyolans, kreye pa lavyolans. M pa konprann ou non. Se mwen ki te kòmanse vyolans la oubyen ou menm? Monchè, m nan yon sitiyasyon la. Mwen menm m deside bliye tout pwoblèm m gen avè w pou nou rezoud yon pwoblèm. M pa konprann sa w ap di a. Iran ak Irak yo ini wi. Men nou menm Ayisyen nou ka ini nou Ayisyen nou ye. Ban m fè w ti chita. Monchè m nan yon sitiyasyon la, madan bègòm mete m. Kiyès ou di m? Madan bègòm. M ap vini, m ap vini. Vini m tanpon nou. Cheri, m pap ka dòmi aswè a non. W ap dòmi, w ap dòmi cheri, w ap dòmi. Woy bebe, cheri, li boule m, li boule m, li boule m cheri. W ap bon. Talè kite l fon ti frèt, li boule m. Li pa cho non. Gad sa w fè, gad sa w fè. Men èske se espre m fè cheri, èske se espre m fè? Li boule m anpil wi, li boule m. Kanpe kè bgy, kanpe kè. Monchè, m pran depi isit rive jiska kote m ka ale. M tounen, pa janm gen yon lòt moun ki ka ede m apre de ou menm. Monchè, sitiyasyon ki sa l ye? Madan Bègòm tradi m lajistis pou m al reponn kesyon o tribinal. M pa konprann sa w ap di a, Jimmy. Ou se sèl avoka nan tout avoka m konnen ki ka ede m. Ki pwoblèm ou gen avèk Naïka sa la? M pa konn anyen. Manzè di m, m fwape l, m ba l kou, m mastibile, m fè tout sa k pa te fèt. Monchè, mwen menm m pa gen anyen m ka fè pou ou. Sonje, la, kote w chita la ou trèt mwen deja. Ou bliye kisa, ou bliye dènye fraz ou te di m la? Ou mande m si se yon eksplikasyon ki te gen tout alsiyis sa yo, ou trèt mwen deja. Si w te konnen m te avoka w ou avoka, gen bagay ki pase ou te ka rele m nou trete l ansanm. W al fè moun pou mwen, w al pale bègòm, m pa nan dosye w. M pa ka ede w. Mèt Nazwèl, vous avez raison. Vous avez raison. Si m te konnen sitiyasyon sa se konsa l t ap mennen, monchè depi lè m te fèk kòmanse a m te gentan lave men m nan dosye a. Monchè Mèt Nazwèl, tanpri zanmi m nan. Ou mèt pran l wi. Non, non, m pa pran lamen nan men w. M pa pran lamen nan men w. Men Mèt Nazwèl, si w pa pran lamen nan men m, kòman w va fè ede m? Se espwa m genyen wi. Pa, fò w konprann ke doulè avoka, tout, yon doulè, tout doulè avoka pou yon avoka wi. Kòman manzè fè akize w la? Akize w nan kisa? Di w ba l kou. Nan kisa w te ye avè l pou l ba w kou? Monchè manzè. Pou ou ba l kou a. Ah, ou konn kòman, ou konn, manzè se yon moun ki toujou ap bezwen antre nan relasyon avèk mwen. Monchè m di manzè, mwen se avoka mwen a ou, ma ou fè m konfyans m pa ka nan bagay sa. Bagay sa pa pou mwen. Manzè di m konsa, si m pa kouche l, oubyen m pa asepte pou l kouche m. Sa Djelere ap di? Kat! L ap fè m peye pri l pa vo. Ou serye? L ap fè m peye l pri devan pa vo. Non, dosye sa, dosye sa bèl. Dosye sa bèl. Ou di, ou pa nan anyen avè l epi li akize w konsa? Konsa frè m. Mande men m anfas Sen Nikola, Vèj Mirak. Non. Si m konnen m met do manzè atè. Nòmalman, m panse ke sa se djòb mwen. Lè moun nan jan de pwoblèm sa yo pou m ede yo. Mon frè, ou ta fè m plezi. Se avoka m ye, dosye w ap di a la sa se yon dosye pa fasil non. Men mwen menm Nazwèl m konn kiyès mwen ye. M santi m flate tou, difèt ke se mwen menm ou tcheke pou dosye sa a. Paske gen yon pakèt avoka nan zòn nan. Ou merite l. E m pwomèt ou, m ap ede w. M ap ede w, men fò w rakonte listwa a depi nan kòmansman rive jis nan fen. Epi demen si Dye vle m pa gen pwoblèm pou m ale reprezante w pou dosye sa. Oh, konsa. Demen maten pou ou pral di m paske si. Ay Naïka sa, si m te konn se konsa l te ye, m pa t ap nan kanpe pale ansanm avè l. Monchè, manzè trè, monchè, si gen sèl son lwa k sou li wi. Son lwa wi. Bagay konsa pa regade nou. Ou di m, ou mande m èd mwen, mwen m pa gen ankenn pwoblèm. Sa pa vle di ke pwoblèm avè w mwen m rezoud non. Non, n ap bliye tout bagay. N ap bliye tout bagay, frè m lan. Doulè yon avoka pou yon avoka. E mwen menm m santi m trè deplase tou nan moman an, lè w t ap di m Djeleri antan. Se pa sa k te nan tèt mwen. M te vle pwouve ke m se yon avoka! Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M panse demen si Dye ve, m ap degaje m pou m parèt nan tribinal la pou n wè kijan n ka regle bagay sa. Mèsi Mèt Nazwèl. M gentan di w m pa pran lanmè nan men moun, m ap ba la. Men pa gen pwoblèm Mèt Nazwèl paske piske w fè m pwomès, pwomès se dèt, m konnen w ap respekte mo w. Pou ale reponn kesyon mwen. Pou ale prezante mwen. M ap tcheke w pita Mèt Djelere pou nou ka fini. Monchè, mèsi, mèsi davans. Paske jan m di w la, m santi m dezole. Paske sèt sitiyasyon a ete konplike. Oh, apre sa Mèt Nazwèl, m bezwen w wi. Bon, ou vin kote m, se kounye a w ap di m ou bezwen m. Monchè, paske gen moun ki pa vle wè w, gen moun k ap fè konplo pou yo detwi w. Monchè, n ap pale sa wi, men se apre randevou tribinal la. An nou fin pale sa, sa w di a enteresan anpil. Non, se apre tribinal la. Non men, li trè enpòtan, si yon moun ap fè m mal Djelere, ou konn sa ou pa di m sa. Mèt Nazwèl, apre tribinal la. Fò n fin jere bagay tribinal la, apre sa n ap franchi vè laba. Kèt! M pa pral lakay nou non. Djelere konn yon bagay wi. Fò m fè tout mwayen posib pou m mete misye deyò nan sitiyasyon li a wi. M al pran liv mwen m gade kèk bagay. Ou ba l manje kounye a, li gentan grangou. Visyèz. Bèl fanm te byen regle wi mesye. Oh! Lamèsi. Oh Timal, kòman w ye la? Mezanmi, ki mirak w ap fè ou sa? Kòman w ye? M la wi, e ou menm, ou anfòm? Mesye, kote w ap ba la? W ap desann anba? Lòt bò la m prale, m pral kote yon moun. Lamèsi, ou nan tèt mwen yon bon moman. Ah bon? Wi. Kòman m nan tèt ou a? M vizyone de ou. M pasyone de ou. Hey, pa ban m! Ah! Lamèsi, Plizyè fwa m wè w, m toujou vle eksprime w. Enhen, kisa? Santiman m pou ou. Men, anpil fwa yo, m wè w toujou dan di. E nan moman yo, m santi sa kazèk la, ou genlè fè afè. Wi, m tounen avè l wi. Bon, ou te renmen m epi dat n ap pale ou pa t janm di m sa e kounya w ap di m sa pandan w tande m tounen ak kazèk la. Ou pa entèlijan. Bon m di w, depi lè m t ap retire pikan an pou ou la, Mèsi, se pike m t anvi pike w wi. Kòman sa pike w te anvi? Bon m te pikan te antre nan pye m ou t ap retire pou w te anvi pike m. Ou gentan konprann se granmoun nou ye. La Mèsi, nenpòt sa m genyen, nenpòt pwojè m gen, sa m genyen an, m ap vann li m ba w lajan an pou n fè afè. Kòman w ap vann tout bagay pou nou fè afè a? Bon ou konnen m gen yon moun kounye a, lè m pa t gen moun m te lib ou pa t janm di m anyen. Se vre w se yon bo ti gason, w se yon bon travayè. Men, ou konnen m pa menm jan avèk ti medam ki nan zòn nan, m p ap kapab. M konnen, sa a tout moun wè l. Ou vini move moman. Lamèsi. E pa gen anyen k di si w te di sa lè m potko tounen a defo, m pa t ap avè w. Men, ou vin twò ta. Sa vle di m moute move chwal? Wi. Lamèsi, sa pa ka pase konsa non. Non. Lè m gen santiman pou yon moun, Lamèsi, m se yon bon travayè. Non sèlman m travay nan jaden, epi m byen travay moun tou wi. Kounye w ap fè m ri. Non, gen bagay ou pa konnen, fò w chèche konnen yo. Mande pou mwen nan bouk la. Se mwen ki ti mal la wi. M konnen ou ki ti mal la. San retire, san mete wi. Tèt chaje. M deklare ma flamme lanmou m pou ou wi. E vre? Wi. Antouka, kot defwa m prale la, m p ap ka rete plis non. Ah, Lamèsi. E, sa w gen a Nazwèl? Avoka Nana? Wi. Afè pa m mouye, zanmi m. Boul dlo mwen kòb trit mwen. Tèt chaje. Ebyen, si w gen yon pwoblèm avè l, m pa konnen, se te zanmi w li ye. Si nou gen yon bagay, si w gen yon bagay ansanm avè l, pito aranje sa, tande. Avoka Nana, wi. Wi. Oh non, m pa gen avoka Nana, oh. M aprann ke w gen yon pwoblèm avè l. Avoka, mwen m pa gen anyen avèk avoka Nana. Se avoka pa m li ye, se afè pa m li ye. Ebyen, kòm ou di w pa gen anyen avè l, chèche aranje w, oke? Mèsi. E m ale, wi. Ou kontan, oh? Yon lòt jou. Lamèsi. Yon bèl fanm konsa pa ka rele Lamèsi mouche. M t ap retire lamè a, m mete siwo, m t ap retire si a, m mete myèl. Siwo myèl. O o. Lamèsi. Pa gen bagay konsa. Siwo myèl. Siwo epi myèl. Monchè, m pèdi soulye a vre. Kounye a la fò m degaje m pou m voye anba lavil la pou achte siman. M pral demontre yo kòman avoka plede. M pa pote bèl. Mesye! Avo! Sa gen la pitit gason m? Anben nou la, nou la, nou la, nou la. Mesye avo, ou vin bonè wi. A ou, monchè, m tèlman swaf misye, m oblije pran bonè. Non mwen madanm mwen anndan la, l ap met rad, l ap abiye l la pou li, pou li, pou li. Yeah, yeah. Mwen, mwen m pa, m pa prale, ou konprann, gen lòt bagay m pral regle, e m pa prale, men madanm mwen prale. Degaje w, fè tout bagay nèt. Lòt vye avoka m te genyen an, vòlè sa a, malfektè sa a, mwen m pa nan koze misye. Monchè, Depi w wè jodi a depi w ban m bon sèvis, m tou kenbe w nèt. Mwen menm m p ap ba w manti, depi yèreswa m ap fè repetisyon fransè. Depi yèreswa paske mwen menm m pa konn bat pèdi. M pa konn bat pèdi. Ou pa konn bat pèdi? Non, jamè. M pa bat pèdi mwen menm. Monchè, se bon bagay nèt, monchè, bon bagay nèt. Fò m di w, m s on nèg, m fè katran ap etidye. Avoka sikonstansyèl de lye. Ou panse on avoka ka bat mwen? Enben, vye vakabon an e sikonstansyèl de tan. De tan. Sa vle di, ou konprann sa sa vle di de lye a? De lye a, sa vle di m ka al plede nenpòt kote. M ka al plede nenpòt. Pòtoprens, Ya, Pòtoprens, Lagonav, yes, yes. Okap, Okay. Yes, yes. Nan nò, santral, tout kote nèt. Nan sid tou. E pa nan nò sèl, menm nan sid, nan lwès. M ka al plede tout la yo. Nan sant, kote yo di nan sant la. Ya. M ka al plede tout la yo. Men, avoka detan, nèg la ka plede la. Enben, lòt avoka m te genyen an, se yon sikonstansyèl detan. A, ou pa t gen avoka, monchè. Wi. Misye pa t fin fè tout liv li. Cheri, cheri! Depi w se avoka tout detan. Cheri, prese vini! Kounye a nou gen yon pi bon avoka, yon avoka sikonstansyèl de lye. Yes. Nou pa bezwen avoka sikonstansyèl detan ankò. Ya. Vini, fè rapid, fè rapid, cheri! Depi w se avoka sikonstansyèl detan, se kòmsi ou pa t etidye tout liv ou. Oh wi. Ya gen atik ou pa konnen. Wi. Tankou gen moun sa yo, yo pa konn jeyografi yo byen? Non, jamè monchè. Ok. Jamè. Oh, gason. Kòman w ye la? Anfòm wi. Anfòm? Wi. Monchè, yon nèg pa m bezwen la nan zòn nan, yo di m misye pa twò byen, m pa konn si w konnen misye. Ki nèg sa? Nazwèl. Nazwèl, Nazwèl, misye anfòm wi. Oh, kòman anfòm nan? M te kwè yo di m konsa l malad. Misye pa malad. Talè m di misye pase talè a la, byen gra, byen anfòm. M te kwè yo di m misye malad, li pa twò byen. Misye pa malad. Monchè, se vye zanmi m wi, se wè m ta pral wè misye. Wi, enben misye anfòm. Enben oke frè m. Anfòm gason. Wi. Oke. He, mesye, m kwè m ta fè kou manke. Kisa m bliye m pa fè? M pa gen anyen m pa fè m regrete sa fè. M konnen m ap vin mennen ankèt, m konnen kòman zonbi a ye, ki preparasyon m pral fè lè m resevwa misye, pou m konn kòman m pral jere l. E poutan pou yo di m nèg la pase byen gra la. A, sanble e bon nan misye yo wè k ap pase, m pa wè misye. M pa wè misye. Cheri, cheri, vini rapid non, dat w ap met rad sou ou la. M t ap gad nan miwa. Wouch manman, wouch manman, wouch manman, men madanm mwen, woy Jezi, woy men, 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 men madanm mwen, men madanm mwen. Salut, c'est le madame? Oui, c'est le madame, c'est le madame. Elle est très jolie. Oui, elle est, oh, elle est très jolie. Yes. Elle est très jolie, kolonn Jolibwa ye wi. Kolonn Jolibwa, oh la ras bon moun. Wi. La ras moun sa yo, ras moun ki fè anpil fig. Wi, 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 wi. Ebyen avan, je présente ma femme, ma femme, oui. Madame. Présente-ti. Et je suis Otoniel Madjimbe, je suis l'avocat circonstanciel de lieu. Lè a rive sou nou, wi. Ebyen, avo, degaje w. Fout miche nan prizon pou mwen pou 50 an. Lè pou li granmoun, pou bab li lonje atè. Bon, mwen menm, m mete 10 an sou li, m ap ba l 60 an. Lòt yo, se lè yo di yo avo, se zaboka yo, mwen menm se bon avoka. Non, lòt yo pa bon, lòt yo pa bon. Ok. Bon, avoka Nazwèl, nou nan batay nan tribinal. Oh, avoka Nana! Mesye, fò wè lo brother. Avoka Nana! Sa w gen Timal, sa w gen? Nana, avoka, Timal ou a wi. Pa pale avè m, ok? Oh, sèl avoka m gen nan zòn nan, lè m gen pwoblèm. Avoka Nana, sa gen, sa gen, Pa pale ansanm avè m. Paske ou fò ou mete w chik konsa, ou gentan pa zanmi Timal ankò? Sa w konnen an, m konnen l tou. Poukisa, avoka? Sa w konnen an, m konnen l tou. Avoka Nana monchè, menm si m ta gon bagay m t ap fè nenpòt moun sòf ou menm. Se ou sèlman ki ka sove m isi a. Ou pa ka fè m sa monchè. Paske nou menm nou toujou panse lè yon moun mete l dou nan yon zòn, se paske l pè nou. M ap fè w konnen m pa pè w tande Timal. Mwen menm wi. Timal, m ap fè w konnen m pa pè w. Avoka, se bwa m sot chache pou l ba ou pou bouyi bagay wi. Se vide m vin vide bwa sou w la pou fè manje wi. Se timoun ou, se timoun mwen ye, ou al chache bwa ban mwen pou fè manje kisa? Oh, m ap sèvis mwen, lè mango pou ou, m ba ou lontan, depi m wè w, depi m pa wè w m tris. Timal. Poukisa w fè m malonèt sa la? M ap rive sou ou an granmoun, ou mèt tann mwen. M ap rive sou ou an granmoun. Oh, sa avoka gen mesye? A pa moun pa mal pou chanje. Si se pou ti kòmè a ou konnen ou t al goute yo te ba w la, mouche mwen menm, ou mèt retire dlo pou mwen nan sa, m ap tou zanmi w. Oh! Konsa mesye a voye m anlè, li pa trap mwen. Kalo frekan mesye, bon sa m gen avè l la? Nèg bò isit, yo toujou konprann ke depi w rive nan yon faz, ou pa mete w tankou ti soufri devan yo a, yo dwe konprann ke yo ka fè w nenpòt ki bagay. Bonjou, bonjou, bonjou. Mèt Gelé. Mèt la. Mon mèt. Ça va, ça va. Excusez-moi, monsieur l'État, pour le retard. Excusez-moi. Ah, Maître Nazwel, ou ba nou anpil reta wi. Monsieur le Kazèk, ce n'est pas dans mon habitude de venir là et comme ça. Vous pouvez me pardonner, hein. Je n'accepte pas ça. Mais, monsieur le Kazèk, c'est le manque de respect, wi. Bah, nous sommes haïtiens, on peut l'accepter. Ok. Nous avons commencé maintenant. Liberté, égalité, fraternité. E pa bliye, ce matin, nous sommes au tribunal de paix pour discuter certaines choses qui passent dans mon zone. Dans la République pliye, pliye, ah, permettez-moi de sauter sept mots, paske l ap ban m pwoblèm toujou. Pourquoi tu dois pas répéter sept mots? Tu dois dwe répéter sept mots. M pa konprann. Se ou ki leta bò isi a? Gade, m ap di w sa. Mwen gen dwa pou m sote 7 mo jiska 8 mo, rive 100 mo. M gen dwa sa a. Kazèk, ou gen dwa se, ou gen dwa leta, m gen dwa pa leta, mwen se yon avoka. Je suis l'avocat, tu dois répéter 7 mots. Bon, mwen m p ap repete 7 mo. M ap fout sote 7 mo jiska 100 mo. Tu as une magouge. Bon, si w ranse la, m fout ou nan depo la. M pa machandiz, e pa machandiz ki pa ka vann w ap met nan depo. M pa machandiz ou pa ka mete m nan depo. Quelle est cette histoire? Bon, bon. Mais c'est pas toi qui fais la loi dans ce tribunal, hein? E pa sèt istwa ankò, sa e jewografik la. Ah! Ou soti pou, bon, kote w soti ou vin la? Ou pa fout avoka nan jiridiksyon m nan non mwen menm. Je suis l'avocat circonstanciel de lieu. Tu es un avocat circonstanciel de temps. Vous êtes une juge articulier. Ah, sou, bon, bon, ok. Est-ce qu'on peut commencer cette séance, maître Kazèk, magistrat? Men non, e pa, misye soti pou. Je ne connais pas cet avocat. Bon, gade, moutre m badj ou. M pa gen Badi la. Sa e plede m vin plede, e pa mò m vin rele. Ou pa ka mande m kot Badi m. Plede ou vin plede, ou fout vin radote nan biwo m nan. Non, m pa vin radote, le français est trop dur pour toi. Qui fait tu me comprendre? M pa ka konprann pou avoka nan tribinal ou epi se li menm k ap fè w lalwa. Je mèt fèm ta bouche, paske tu es un banal. Epi fòk nou kòmanse. Kote avoka sa te ye? Lavil oubyen kibò l te ye? M pa konn kote nan ki rak bwa Je suis le avocat circonstanciel de lui. Je suis le avocat qui étudie le grammaire. Tu es un avocat qui étudie la joie de lui. Kazèk, on peut commencer. Qu'est-ce que tu dis maintenant, mais? Mèt Nazwèl, nou pran. Si m pran. Vous êtes commencé maintenant. Qui est-ce qui vous êtes là? Fréquent, je ne suis pas vous êtes, ok? Majistra. Je ne suis pas vous êtes, ok? Je suis une kazèk, magistrat. Epi silence au tribunal. La Dominicano, ABC, la Dominicano. Se, li ka nan preske plat non. Oh, Bègòm. Ah, dat m pa wè w. Kòman w ye la, Bè? Sanble sou pikan sa m pase la wi. Sa k pase? Bèk la pran flit? Li sanble pran flit wi. Oh oh. Bon m met galon atè. M pap gentan rive lakay non. Oh oh. Kèt. Kote w sot la, Bè? M soti anba a la kot on kouzen m. Li te lavil. Li te pote on bagay pou mwen. E m gen kèk bagay y ap regle, k ap regle lakay la. M prese al pran bagay la, on kouzen m yo Holden. Kounye a la, m ap prese, m pa konnen si se sou kandela m nan la, e pikan an k atè a la, mesye, pwoblèm wi. E depi 6 è fè bonè m ap pati wi. Kèt! Epi Bègòm, menm si w prese la, w ap oblije ban m yon ti tan wi, paske m bezwen w anpil. Ou bezwen m anpil, anpil, anpil? E! Epi m prese anpil la wi. Sa m ap di w la tèlman enpòtan Bègòm, ou mèt tande. Ok, ok. Ann ale, ann ale. Bègòm. Wi, wi. M gon bagay ki sou kè m depi kèk tan m anvi di w. Men m pa t janm gen chans pou m te kwaze avè w. Jodi a nou byen kwaze. Non, lotrejou w te wè m. Paske te gen moun la k fè w pa t vle di m li. Wi. Ou wè jan m bouke? Wi, m wè sa wi, galon an. Ou pa galon an. Tèlman m kontan wè w. Kazèk lè m di w sa, anyen m pa ka fè. Depi avanyè, gon san k ap vide sou mwen kazèk. M mete konbyen bout twal li pa ka kenbe san kazèk. Anba ti vant mwen ap dekole. Oh mezanmi mesye banm mete w chita Oi. Li ta de yn jistis li vre wi. Eh Maître Nazwel. Wi wi kazèk. Ok. Ok. Da, ok. Daprè sa m sot tande, e majistra, dam sa a ki rele Naïka a, eksplikasyon m nan di kliyan m nan, li frape l, li ba l kou. Nan lojik ke, daprè sa m te aprann, daprè temwanyaj mwen gen avan, e ke m genyen la, m pral ba w li talè. Li di kliyan m nan te bezwen fè l rantre anndan lakay li pou l te vyole l. Majistra, mensonge. W ap swiv mwen, majistra? Wè. E mwen menm, mwen gen yon sètifika ki di ke, men li, majistra. Sètifika sa a di Maître Djelere pa gason. Kòman fè yon nèg ki pa gason pral nan sesi sela pou nan kenbe fanm? E ou konnen? Sa a li pa kenbe. Konbyen fwa n konn tande yon nèg pa gason pa kenbe fanm? Donk, lè l kenbe l la kisa l ta pral fè avè l pandan l pa gason? Mèt Nazwèl, si w di. Non, mèt majistra! Se mwen menm k ap pale a, fòk a pa gen dwa pou l pale. Non, laisse-moi te dire, laisse-moi te dire. Li pa gen dwa pou l ap pale, se mwen k la. Kibò w te fè dwa? Ki bò m te fè dwa? Avoka pa ka pale pou w ap pale tou. E maître majistra, sètifika medikal mwen nan men m, pa gen prèv de sa Naïka di a. Majistra, konprann sa l di a wi. Lekòl fèmen lontan wi. Pa gen afè bay sètifika la non. Sètifika medikal m di. Maître Nazel. Oui, j'ai quelque chose à ajouter. J'ai un témoin oculaire qui a vu toute la scène, du commencement jusqu'à la fin. On appelle Paga. Kote l pral jwenn temwen sa a? Paga, w ap gentan konnen. Ou fou? W ap gentan konnen. Ou fou? Un témoin oculaire. Ou fou? Wi, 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 wi. Ou fèk fou. Honey, Paga. Bonswa, mesye dam. Bonswa, bonswa. Depi lè mèt Djelere, depi lè mèt Djelere tcheke m pou afè a, mwen mennen ti ankèt mwen. Men Paga la, Paga di li te wè sèn nan. Paga, Paga. Eksplike nou jan ou te wè bagay la. Sèn, sèn mèt Djelere avèk ti dam nan? Avèk dam sa a ki akize l, di l t ap bat li. Paga, Wi, li di m bat li, li di m fè sa m pa dwe fè. Paga, pale avè m. Sa Paga konnen, sa Paga konnen. Majistra. S on konplo! On ti silans, silvouplè. Paga, pale avè m. Avèk tout konsyans ou, tout nanm ou, eksplike sa w te wè a. Majistra, pandan m ap sòti nan jaden, epi m ap vini, pou m prese m al fè yon lòt bagay, M wè Mèt Djelere kanpe l kwaze bwa l, epi madanm nan li menm se pran labou. Ki bò w te ye Paga? Men bagay la. Ki bò w te ye? Pran labou men m pa konn sa k pase. Kon se aprè m tande y ap vin di l ap antrave Mèt Djelere. Majistra, misye ladan l tou. Ah, mèsi avoka m nan. L ap antrave Mèt Djelere, se anmwe, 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 anmwe. Mèt Djelere fè nenpòt bagay, poutan manti m pa wè Mèt Djelere leve men. Paga nan fè zòye! Nan fè zòye Paga, nan fè zòye! Je w chèch anpil wi madanm. Ou te fè m sèmante, Ou antrave m! Ou antrave m! Nan fè zòye! Eben, s on pakèt, s on pakèt magouj, s on pakèt magouj nou ye. M pa konn poukisa l ap fè sa non, genlè pou grenn diri l ap fè l. M pa konn. Li te wè, sa se yon temwen. Ki bò l prale a Kazèk? Ki bò l prale a? Lage kliyan an! Li gen dwa li. Gade istwa. Sa koze sa di la? Lage m! Ann ale. Lage m! Ann ale, paske s on pakèt vòlè ki la. Ann ale. Naïka! Naïka! M te pale avè w deja. Si l ap pale dwa. M te pale avè w deja Kazèk la. M te pale avè w. Kisa w te pale avè w Kazèk? Bagay yo pa gen dwa fèt konsa. M te pale avè w. Yo fè selon la lwa. Naïka! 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 Tu n'as pas le droit de faire ça là, dans ma bureau. Ok? Konsa pou y ap akize. Mwen bagay yo. Konsa pou y ap akize li. Naïka! Bagay pou manje l ap travay. Naïka, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi jijman. Vwala! Ann ale, pa gen pwoblèm. Vwala! Nan se w ap jwenn avè m. N ap jwenn avè m. N ap jwenn avè m. Nou konn kiyès ki Naïka. M pèdi la, men gon kote m ap gen. Naïka, ou pèdi jijman. Gon kote m ap gen. N ap peye m sa. Ranje kò nou, ranje kò nou. N ap peye m sa. Nou fout soti pou n kraze vye tab la. M pa menm dakò pou Se ou k fanm nan. Kazèk la tou mechan ou menm. Fè silans, silvouplè. Wi. Ou mechan. Naïka, wè si se yon lòt moun, m ta fout pran l la, m fout li sou tèt anndan biwo, anndan depo a. Yo gen konpasyon pou e timoun zòn non e. Non sèlman, Ann ale. non sèlman, gen prèv Kòman ale a? ou kenbe mesye a nan kòlèt. Bay sè a kon fin pale pou ale a. Ann ale avoka. Non, eben, bon, bon, nou gen fè konplo, non, nou gen ale. Naïka, tu as perdu le procès. Vwala. M dakò, m dakò, pa gen pwoblèm. Wè, si e nenpòt moun la, gade. Akize. M t ap tou fèmen l ankò. M ale. Bon, sa k fè m pèdi a, se franse m yo k twòp pou nou. Ah bon, si w fout pale la, m fout ou nan depo la ou menm. Monchè, mèsi anpil. Te pale w, monchè. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Konsa pou yon bagay. Oh! Oh! Ale so. Ebyen ray ou genyen! Ou gen ray! Bann ak de Nwèl. Manman voup vap, ou gen ray! Hey! M konnen w wi. Bon, mesye Kazèk, m panse ke ou gen paspouki nan tribinal la. Bagay la klè devan nan la, ou te dwe fèmen Naïka. Non, se yn fanm. Se yn fanm. Non, men fi a li konn koupab tou. Fi konn koupab tou. Fi konn koupab tou. Se gwo akizasyon li fè la. Pwòp la. Nou mèt al lakay nou mesye, tout bagay ok. Mèsi majistra. Mèsi majistra. Je me rappelle, je me rappelle. M renmen madanm mwen. Lè w ap di m renmen madanm ou an Bègòm, m konn mete rès pantalèt pou madanm ou, oh oh. M di w yon bagay, ou pa ka nan kesyon de madanm, se gason w ye Bègòm. Lè yon fanm di w li renmen w, se toujou prè. E m di w depi nou tou piti, oh, depi m tou piti Bègòm m renmen w, se paske w pa t janm konprann ki fè relasyon mwen avè w. M te gen dwa gentan la avan madanm. E pa konprann m pa konprann, e pa konprann m pa konprann, men chak lè m wè w ap fè m ti jès yo, chak ti jès ou fè m epi m panse a madanm mwen. Ay. Ebyen kisa pou m te fè? M pa ka konprann bagay sa non, pou Bègòm al deyò jous lavil pou se sa w vin remèt nou la. Oh bon m bay fransè tèlman m bay fransè. M pa konn kisa pou m fè ankò. Ou pa gentan wè se nan konplo? Ki mòd avoka sa? Kote w t al aprann menm? Pou fè m pèdi la? Mwen m di nou sa, nou p ap janm ka konprann mwen, paske fransè m yo twòp. Fransè yo twòp pou w pa ka vin moute tèt moun andeyò pou pase pou ban m pase? Non, m pa renmen jan w ap fè l la. Non, seye. Bon e mwen k pa renmen l? Ou pa wè m pèdi? Èske w pa wè se yon konplo? Ou pa gentan konnen se lajan k pale? E pa kèk kòb yo bay anba la? E pa pale pou te pale, met langaj ou deyò pou pale. Antoulèka, mèsi. E sa k fè mwen menm m di mwen menm nèg ki avoka, m pa gen dwa plede pou moun andeyò, m pa gen dwa fè sa non. Ou pa bezwen vin ankò. M pa gen dwa fè sa non, vin plede. Yon bagay li fè m pèdi pwosè a. E mwen k fè w pèdi l? E pa ou k fè m pèdi l. E mwen k fè w pèdi l? Ou wè se yon kòb ki bay anba? Yon kòb ki bay anba. Ap vin di m avoka tèt chat la. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi tou wi. Mwen m ap di Bègòm piga l ba w rès kòb la. Mwen menm ka voye manda pou nou. Voye l. E pou voye manda. Bègòm. Kounye a m kwè m di w tout bagay. Wi, wi, wi. Desizyon e nan men w li ye, wi. Wi, wi, wi. Nou rete sèlman pou nou ansanm. Pa pale m de madanm ou an, mete sa sou kote. Hey hey! E pa Nini? Bègòm, kòman? Bèkàn mwen plat, wi. Bèkàn ou plat, Nini prèske bo avè w, bèkàn ou plat. Mwen menm mwen prèske bo avè l la. Se bèkàn Bègòm mwen ki plat, m ap pale avèk Bègòm kounye a w ap di m prèske bo l. Bègòm? Franchman m Si m te vle pran Bègòm Naïka, 10 ti pis tankou w pa ta ka fè m pa pran l. Wi, m konnen w, m konnen w wi. M byen kontan w konnen m cheri. M konnen w mèt katye a, m konnen w men ou pa ka mèt katye a pase m. Ou pa kapab. M konnen m pa kapab. Ou pa kapab. Ban m di Naïka. Poukisa tout bagay sa? Li pa kapab. Non, Nini pa kapab. Li pa ka mèt katye a pase m. Poukisa tout bagay sa yo? Ou menm ki fè m sa? Kisa l fè w? Ou pa kapab. Kisa w wè? Ou pap ka pran Di m kisa w wè? Nini. Nini ou twò piti, ou twò piti. Naïka, ou konn Naïka. Si m pa vle pran Bègòm, m pap pran Bègòm. Ou pa tap kapab. Si m pa tap kapab.